Hello hello, sa k ap fèt? Mwen espere ke nou tout nou anfòm. Jodi an, nou ka wè ke mwen retounen avèk yon lòt videyo pou nou. Videyo jodi an, se kòman ke ou kapab netwaye four ou lakay ou avèk pwòp afè pa ou ke ou menm ou pral prepare. Ok guys, pou ke nou prepare sa nou gen pou nou prepare a, n ap bezwen sèlman 2 bagay. Se yon kiyè bikabonat avèk 2 ou 3 kiyè vinèg blan. Ok, la nou ka wè ke mwen ap vide vinèg lan, 2 ou 3 kiyè nan yon bòl. Apre sa, kisa mwen fè? Mwen mete yon kiyè bikabonat. Epi mwen melanje tout ansanm. Mwen byen bwase li, byen melanje l. Vwala, nou ka wè ke li moute kim. Se pa etonan paske bikabonat lan, depi li t ap jwenn avèk asid lan, se konsa ke li t ap toujou reyaji. Epi apre, ou vide li kote ki gen grès ki pi kole, ki pi gonmen yo. Ok guys. M ap di yon gran mèsi avèk chak abòne mwen yo ki toujou like, ki toujou kòmante, ki toujou pataje l. Ok, ede m pataje fanmi an guys pou nou te kapab grandi ansanm. M ap remèsye ou menm tou ki ap gade m pou la premyè fwa men ki poko abòne avèk chanèl la. Mwen espere ke ou fè sa kounya, ou p ap regrèt, paske m ap toujou pote bèl ti videyo enteresan pou nou ki ap fè kè nou kontan. Pa neglije pataje, pataje, pataje videyo a. La nou ka wè ke mwen mete yon ti bikabonat ankò, se paske mwen te wè vinèg la te yon ti jan dlo, li te manke kole. Kounya la mwen ajoute yon ti bikabonat, paske toutotan ou mete ti bikabonat la nan vinèg la, se toutotan melanj ou a ap pi efikas. Ok, epi mwen pase men m sou li, jis pou m te kapab fè l rive sou kote ki gen pil kras yo. Epi apre, mwen pral kite l fè 5 minit, ok, 5 minit de repo. Pataje, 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 guys. E abòne. Ou p ap regrèt, mwen di w sa ankò, ou p ap regrèt. Vwala, 5 minit mwen an deja pase, kounya la mwen pran yon eponj, mwen pase sou li. Ok, mwen pase sou li. Gade kòman kras yo moute, kras yo vin pi mou. Mwen sèlman pase eponj mwen, epi vwala ke fou mwen an kòmanse chanje koulè. Mwen jis prepare pwòp afè pa m, mwen pa bezwen ale nan makèt pou ke mwen al depanse kòb, al achte bagay byen chè. Mwen jis prepare afè m avèk sèlman 2 engredyan lakay mwen. Vwala, gade kòman fou mwen gentan ap chanje koulè. Ok, ann nou rete swiv videyo a, timoun. E m ap pwofite di nou chak, al eseye l, epi apre retounen vin kite yon kòmantè pou mwen pou ke ou di m si sa te mache byen pou ou, paske li mache pou mwen e se rezon sa ki fè jodi an ke mwen kapab vin pote videyo sa pou nou, pou ke mwen pataje sa ansanm avèk nou. Nou mèt al eseye l, timoun, n a ban m nouvèl. Mezanmi, mezanmi, men fou a, timoun. Kounya la, mwen pran yon bòl, mwen mete yon ti dlo pwòp ladan l, epi mwen itilize yon lòt eponj, epi pou mwen kapab rense fou mwen an, pou mwen kapab retire tout dlo sal yo ladan li. Vwala ke mwen gentan fin retire tout dlo sal mwen yo ki te sou fou a. Kounya la mwen pran yon ti likid mwen simen sou fou a pou mwen te kapab savonnen ni avèk yon eponj ki mouye. Ok guys, Pa bliye abòne, pataje, pataje pou lòt moun kapab sispann depanse pil kòb yo nan al achte bagay byen chè nan makèt pou yo netwaye fou yo. Ok guys, kounya la mwen ap byen netwaye fou an, m ap byen pase eponj lan sou li. Pa neglije abòne, abòne si ke videyo a te enterese w. Pa neglije kite yon like osi kòmante. Nou pap regrèt timoun. Ok, kounya la mwen jete ekim mwen an, mwen itilize yon lòt dlo ki pi pwòp avèk yon lòt eponj ki pi pwòp osi, jis pou mwen te kapab byen rense fou mwen an pou ke mwen retire tout dlo sal yo ki te sou fou a. Waw timoun men fou mwen an, fou mwen an deja klin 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 wi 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 se te fou a ou te wè a depi nan kòmansman videyo a ebyen timoun men ni. Mwen espere ke nou tout nou te enjoy ti videyo a, pa bliye pataje e abòne. Ciao!